And n ap reyalize ke we're in big trouble. For me, I think I'm very old school, menm avèk liv, mwen pa renmen pou m ap li liv la nan yon iPad. I hate it. Yeah, m pa renmen. Mwen renmen pou m ap, you know, manyen liv la, pran sant paj liv yo, pase men m sou mo yo, you know, like, I love that. But reyalite a se ke, if I stay with that mindset, I get left behind. And that's why Haiti is in the state that it's in right now, right? So it's about finding a balance. Because ChatGPT a, pifò nan nou, ke nou panse pou tèt nou, nou just al nan ChatGPT. Write me a love letter to my man, people. Instead of you fin eksprime w bay ChatGPT, n ap di ChatGPT, ranje l pou mwen. You understand what I'm saying? But we don't do that. You know, ChatGPT is there to refine, okay, what you already have, not to write it for you. ChatGPT don't have no feelings. M t ap tande avan yè ke ChatGPT caused someone to kill themselves. I don't know how true it is. M poko fè vrèman research sou li, but people... Non, men gen de pwoblèm w ap prezante bay chat la. Chat la di w touye tèt ou. Yeah, yeah. Like, Non, men se yon rasyonalite li ye, se yon bagay rasyonèl li ye. Exactly. Se yon bagay rasyonèl li ye. You know? Ouais. And so, I don't know. M pa konn kote balans la ap soti, but we need to find it as the people. But, hey, nou pa ka ba l do nèt, paske si n ba l do nèt, nou totalman an reta. Exactement. E menm jan tou. Nou pa ka vin esklav li tou. Bingo. Paske gon reyalite atè a, anpil moun pa konnen. Lè yon fanm, pa egzanp, oubyen yon nèg ap feel yon fanm, ou al sou ChatGPT, ou fè l ekri lèt la pou ou, bèl lèt, bèl fransè, bèl pwezi. Bèl tèks. Men e lè w ap pale a moun nan la, w ap foure ChatGPT lan sèvo w? Enben, vwala. Pou, hein? Avan yè m ap pale avè yon jèn gason sou WhatsApp. Misye ap byen pale. Li rete Kanada. Misye ap byen pale. Li Kanada, pa vre? So, li pale fransè. Mwen menm, mwen pale anglè. Anglè. E m pale kreyòl, pa vre? Wè, wè, wè. E mwen rankontre l paske m t al nan bingo night Pipo te, Pipo, e Kako te gen Long Island. Kounye a la, l ap pale avè m, tu parles français, and I'm like, non, m pa pale fransè, si w gen de twa mo an kreyòl, ann pale, oswa ann pale anglè, pa vre? Kounye a, but this is 2026, we need to walk with technology. Oh, m pral vin sou ou, wi, Bella Jolie bèl. Nou pa di pou n pa mache avèk teknoloji a, non, nou di nou bezwen yon balans. Ok, so kounye a la, e l ap pyese kole mo anglè l, e mwen menm m ap fè efò tou pou m ka di de twa mo an fransè. Oswa kreyòl la, m bèbèl kreyòl la, m panse l fransè nan tèt mwen, whatever. Kounye a, e mesye, li gen nimewo m paske se nan nimewo sa Kako te rele m. Epi nan aprèdmen, aprèdmen, e mwen resevwa yon bèl tèks an anglè. M di, oh, misye fò! Like, m pa konn si. Kounye a nou kòmanse pale, you know, pawòl yo ap dewoule. M di konsa, oh, si nou t ap pale konsa jou swa sa. M ap di nan tèt mwen, ok, mwen konnen ke li pale fransè, e li t ap bwè tou, so perhaps sa te an jan, you understand? E te ka twouble anglè misye. Yeah, an apre, you know, in my presence, li te gen dwa a bit shy or shock ke l ap pale avè Tiko or whatever sa l ye a. So, n ap pale, pawòl ap tonbe, pawòl ap tonbe. Kounye a gon dènye bagay li di, m di konsa, gèt man, sa w di a, li tèlman byen ekri, li tèlman bèl, li sanble ke se AI ki ekri l. And I think AI did write it. E sa fè m di sa. Kounye a l di, ou pa panse m ka panse pou tèt mwen, ou pa panse ke mwen entèlijan. M di, e pa sa non. M sonje ke konvèsasyon nou an se te ke ou pa pale anglè. Men jan m wè n ap dewoule la, you know, it's as if ou pale anglè pi byen pase m. Ou pale an wobo. You know? So, I thought that was quite interesting, but m panse se sa anpil moun ap fè, y ap itilize ChatGPT san yo pa panse pou tèt yo, y ap fè ChatGPT panse pou yo. But ChatGPT has no feelings. ChatGPT can't move or touch people the way, you know, yon moun ap fè l, yon moun ap fè l. Ou konprann sa m ap di w? Wè, wè, wè. Wè, tu as totalement raison, m panse ke se... Ou itilize ChatGPT? Wè, anpil, anpil. Ok. Men m itilize ChatGPT, jisteman, paske m pral di w. Bagay la pa ka disponib la. Paske fò w mete l o sèvis de ou, pou se pa ou ki o sèvis li. Sa se premye bagay la. Sa vle di ke, m se yon nèg, pa egzanp, yo konn fè m repwòch anpil sou Facebook. M konn ap ekri de bagay, m toujou bliye met aksan yo. Sitou, ou konprann, si m ap tape yon bagay, m pa met aksan, m pa met pwen. Sa vle di m gon neglijans nan ponktiyasyon. Donk, m ap ekri yon tèks, m ka lage l nan men ChatGPT, m di fè ponktiyasyon pou mwen. Èske w konprann? Men m pa pral fè ChatGPT ekri yon tèks pou mwen. Men m ap fè ChatGPT fè koreksyon yo. Paske yon nèg w ap granmoun, gen de lè w bliye dezakò, gen de lè w bliye yon seri de bagay. Dakò. Èske w konprann? Gon feminen w ka met devan yon maskilen, gon maskilen w ka met nan yon feminen, tu vois. Donk, li ka mete lòd nan sa pou ou. Si w itilize l, ce serait peut-être même idiot ke w pa chèche itilize l. Men, fò w gen reflèks, sitou pou jèn yo. Lè ou fè l konsa, epi w wè fot li korije pou ou yo, ou pwofite aprann yo pou w pa fè yo ankò. Pou bay tèt ou yon sètèn endepandans. Yes, I love that. E se menm jan tou lan tout fòm, paske kèlkeswa jan w vire l la. Pa egzanp, lè w pran Sono a, k ap fè mizik la, li chokan, paske l fè mizik la lan yon minit. Ale, li chokan, mèt la. Ou lage bagay la la, epi w di l fè yon mizik pou ou, men sa w vle, lan yon minit li fè l. Se li, li banalize sèvo imen an. Paske lè w gade efò ke yon nèg fè pou fè yon mizik, machin nan fè l pou ou lan yon minit, e mizik la bon. Paske lan baz de done yo, tout sa ki gen rapò avèk teknik, solfèj, jan de bagay sa yo, se li aplike. Alan Cavé te fè yon mizik pou mwen nan AI wi. Se sa m di w. Bagay terib. Se sa m di w. Sa vle di ke li met pawòl yo, e ou gen dwa pa met pawòl yo, just bay ide a, li devlope l pou ou. Donk, si w nèg jodi a ou pawolye, ou vle ekri mizik, ou pa teni kont poutèt de sansiblite imèn nan, gon fòs yon tèks genyen. Sa se moun, m panse, ki ka bay li, à mon avis. Agreed. Agreed. Donk, li gen dwa ba w tout richès powetik la, men l pa ba w sansiblite a. Agreed. Donk, se la, se nou menm ki pou konn kijan n ap itilize l, men ne pas l'utiliser, à mon avis, se... Of course. And what I think it does too, lè w fè l konsa, it handicaps your critical thinking skills. Yep. Because now you have something that is thinking for you. Kounye a, ou pa ka panse pou tèt ou. Lè w pa... Alò, se sa pou n ta reponn, zanmi ki te di talè a, fò n mache an 2026, paske nou pa wè tout danje ki gen ladan l. E, ou konn sa m vin wè, Tiko? M pa gen anyen nou wè lan fim. Oh yeah. Ki pa. Yo pa gentan teste l, pa gentan fèt deja. Yep. M dakò avè w. Paske mwen, m sonje m te tou piti lè m ap gade Star Trek, oubyen lè m ap gade, ki yo rele bagay sa an anglè, bon, m sipoze Lost in Space, et Perdu dans l'espace, Docteur Smith, patati patata. Lè n ap gade bagay sa yo, n ap pale ki sa, début des années 70, n ap gade bagay sa nan televizyon, e pou ou wè ke vèsyon Skype la, nèg yo te gentan genyen l. Gen yon cartoon ke m te renmen lè m te timoun ki rele We're the Jetsons. Yo montre w ke machin nan, you know, it's flying. Yo gon bòn ki yon robot t ap pwòpte kay la, sesi, sela, se lòt bò. And the reality of it is, it's here. Avan nèg yo met bagay lan do yo la, k ap fè yo vole bagay sa yo la, te gen yon fim ki te soti ki te rele Rocketeer, ki te gentan anonse l. Oubyen, m pa konnen, depi sou Jules Verne ki te gentan anonse soumaren an. Donk, mwen, sou wout lèzòm prale la, m mande m si trè byento nou p ap gen de sipè-ewo maske k ap fè jistis nan lari a, paske se sa l ye. Donk, e gon ekip fim k ap devlope la, notamman dènye Misyon Enposib la, ki montre w ke s on entèlijans atifisyèl k ap gouvène lemonn, epi ki gen pouvwa pou l deklanche bonm nikleyè. Ou ka wè l, ou ka wè l parèt yon ti jan fou. Men jodi a nan rechèch mwen, mwen wè ke gen yon konpayi ki jisteman pa reyisi jwenn yon antant avèk Donald Trump, paske gen yon itilizasyon ke yo ta dwe fè de konpayi sa a, yon sòt de entèlijans atifisyèl, kote ke misye li menm mande ke garanti pou yo pa itilize l, si w vle, pou yo gen yon kontwòl sou tout sitwayen yo. Pou yo pa ka kontwole yo, ok, paske genlè se yon sòt de satelit ki pèmèt yo kontwole tout moun. Donk misye mete sa lan kloz kontra li, lan kondisyon li, epi misye gen lòt kondisyon pou ke yo pa itilize l a dè fen militè tou. Yeah, but the reality of it is that's what's going to happen. Men misye pèdi kontra a poutèt sa. But yeah, exactly. So it's the same way, linèt Meta. Where they have it, it scans your face. The minute it scans your face, li konn tout enfòmasyon de ou. Mwen menm, m panse ap vin rive yon kote nan ICE, ICE ap gen yon linèt or whatever it is. Yo pa bezwen to go. I'm serious. And you know, it sounds crazy. They don't need to go through your stuff. Boom, and then all your information comes up. It's the same way. So, mwen gen global entry, okay? Sa vle di, I don't, like, TSA pre-check-in. M pa kanpe nan liy. Lè mwen vwayaje deyò Ozetazini, lè m ap antre, mwen pa menm wè yon TSA agent. I go right in front of a computer, scans my face, welcome home. That's it. E se menm jan nèg yo pa kontwole malèt ou, fouye l ankò tout bagay nan peyi sa yo. And it's scary. Nèg yo konn tout sa k gen nan malèt ou a. Exactement. And you know what? Pou mwen, oh, gad on convenience, paske m pa bezwen al kanpe nan liy long sa. But when you think about the future, it's scary when it is used against you. Se kòmsi yon moun t ap fè fraud, pa vre? Si w fè pati nan fraud la, ou pa wè l fraud.